Lage avè klas sou tab la. Se a klas, se kat sou tab. Ah wi, kat sou tab, wi. W ap wè lage m? Wi, kounya la si w vle la, n ap ale. Kounya la? N ap ale nan lanmè, kounya la. M pa vle pou tonton m fini pa wè. Ah! E ou pap janm konnen, ou pap janm konnen bagay sa yo menm. Ou pap janm konnen konsi lanmè, ou pa bezwen nice view. Konsi bagay sa yo, oh. Tankou m wè w pale anpil lang, kòmsi m. Oh! Anpil lang wi. Ou konprann? E di so kòmsi, kòmsi m just te ka di w, gen bagay kòmsi ou poko fin update. Ou konprann? Update, ou poko fin update nan mind mwen. Ou konprann? Èske w bon ti fransè? Èske w bon ti. Mezanmi! E pale anpil lang, ou konprann? Ou konnen m pa tèlman konprann kòmsi sa w ap di yo, men kòmsi m santi se yon seri de bèl pawòl yo ye wi. Oh, bèl bagay, bèl bagay, se mwa, mwa, bèl bagay mezanmi. Wi, m pa konn se paske m pa konprann nan, m pa konn se paske m pa konprann nan, men kòmsi m wè yo bèl. Nou konnen gen kèk bagay m ap montre w tou. Ou konprann, n ap soti, n ap soti, mon amour, n ap soti. Kòmsi kounya la? Kounya la wi. Kounya la n ap prale. N ap benyen nan lanmè, ou konprann? Plane, airplane, n ap plane. Ou konprann sa m di w la? Wi. Kòmsi pou m fè w fè, m ap fè w fè planch. Kòmsi ou rete sou dlo a. Rete, rete, rete. Ou rete sou dlo a nan fon wi. Oh. Si w desann tou m pa konnen tou non. Si w desann, m pa konn kote w ale. M pa janm monte nan bagay sa. Ann ale, ann ale, ann ale, madam. Non, tonton p ap vini mezanmi, tonton p ap vini. Ay, w ap tèlman sezi wè bèl bagay sa, ou pa konnen wè bagay sa yo. Ou konnen ou pa abitye wè yo kounya la, w ap kontan. Ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen enkyete w madam. T'inquiète pas, t'inquiète pas. Sa gen la? Men tonton wi cheri, men tonton. Tonton. Ou wè nan ki chalè ou fin mete m la, ou wè nan ki chalè ou fin mete m la. E pou kanpe la, kouri non. Lè w pa prèt ale nan fon somèy la, kò l nan kay. E sa menm menm, ayayayayayay. M pa t ap dòmi non tonton, m pa t ap dòmi. Oh, ebyen gen lè w tande m t ap pale. Wi. Oh, sa w genyen mwen osi konsa, oh. Anndan k fè chalè konsa tonton konnen. Bon m sot mache. Bon m sot mache m basi epi ou di anndan fè chalè. Sa w t ap fè anndan an la? Tonton konnen anndan an fè chalè m te kouvri. Gen moun anndan an? Moun tonton. Non m pa konprann. Pa fè sa tonton. Moun. Kote m ta pral twouve moun sa m te mete anndan tonton? Chak koubèy dlo sa ou wè sou mwen se tèt an m te kouvri anndan. Enben wi fò w benyen men ou pa ka chalè ou fò w benyen ou rale yon ti frechè epi w poze. Dayè ou pou kò w nan yon kay mezanmi pa gen moun k ap anmède w pou soti w siye konsa menm. Se vre se vre se vre fò m benyen tonton. Fè tèt ou abi men nou pa achte dlo. Fè m benyen. Menm lè peyi a di se vre men nou pa achte dlo fòk nou ka di sa tou. Sa w di a tonton s on bon bagay se benyen pou m benyen. Epi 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 m poko ka m pa konprann ou menn sa fè kèlke jou m pa fin konprann ou menn. Kijan tonton? A wi fò m ka di sa sa fè kèlke jou m pa konprann ou. Chalè a k fè sa tonton, chalè a wi. Ok pa gen pwoblèm mwen menm m ap retounen di w sa ankò. Pitit mouri nan men bèlmè gen repwòch, li mouri nan men manman l pa gen repwòch. Se sa k fè fòk Melissa retounen lakay li pou gen kontwòl pitit li. Manman m pa bezwen vini tonton. Dayè m. Lè w di manman w pa bezwen vini an, nan kay la ou konn ap viv ansanm avè m oubyen? M pa konprann. Sa vle di ou plis renmen m ke manman w? Wi. Kòmsi ou toujou. Ey, se sa k fè, menm si manman m pa vini, m ap alèz lakò w, tonton. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ou defini ou ben kote pou m ale? Non, non, ale pa gen kote, pyès kote pou ale la, w ap toujou rete. E mwen menm, m poko ka fin konprann ou, gen bagay m poko ka reyalize nan ou menm, e sa k fè m oblije rele manman w pou l vin ba w kontwòl. Wi. Dakò? Wi, tonton. Ok. Epi tou sa w fè? M pa gen anyen non tonton. Ah ben dakò. Ou pa gen anyen. Bon, bon, lòt semèn la manman w deja sou ou la. Mwen menm m pral m pral elwanye nou la. Ou konn jou l ap vini an tonton? Non, ou konnen li pa bay jou, granmoun, moun nan granmoun deja, ou konprann? Wi. Dakò? Epi tou mache sou 13 pou pa pile 14. Wi! E patnè a te vini la, li pa plen dlo paske dlo kòmanse dedi kòm ou di misye se dlo l abitye vin charye la. E galon Non, li pa vini, li pa vini non. Enben sof ke wè l chache, m pa konnen. M pa konn kote li rete non. Oubyen wè l plen galon yo. M avè l plen yo tonton, m avè l plen yo. Enben dakò, depi w santi kouraj ou bon. Non m pa plen anpil. Epi Tali, fè respè ka tèt ou, kontwole w, kontwole w ankò Tali. Ou wè ti patnè a? Se pa moun m kwè ladan. Mwen m pa kwè ladan menm menm. Tankou mwen se koupe rache n ap banm. Mwen m pa nan koupe rache. Wè m tounen nan bagay sa ankò. Fèt atansyon pou Melissa pa koupe yon bout nan zòrèy ou. Ok. Dayè ou konn kiyès moun ki rele Melissa a? Se yon moun, se yon fanm ki soufri anpil. E li sansib pou ou. Wi. Ok. Tout afè w se wi, wi, wi. Eske Isaac sa kòmsi ou pa konn nan griyen dan ansanm avèk ti. Mwen tonton, tonton m poko ka janm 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 griyen dan ak li non. Ok. E, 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 banm di w yon bagay, e lè w nan dlo a la? Eske w pa konn wè Isaac nan dlo? Non, paske li pa, li pa, m pa konn kote li rete men li pa rete bò zòn ki gen dlo a. E kijan li fè charye dlo pou manman w? Kijan li fè charye? Lè l ap charye kòmsi li pran galon, m pa konn kote li plen yo non. Ok, pa gen pwoblèm. Wi. Pa gen pwoblèm. Se sa. Hein tonton m antre wi. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Wi. Melissa di, patnè pa konn vini pran dlo. Mista li kanpe, tiye l, rache l, se li k konn vin pran dlo pou manman l. Bagay sa franchman m poko ka konprann li. Lè Melissa vini fòk bagay sa diskite. Ok. Wè bagay sa nèg, bagay sa gon gwo konkonbrèt dèyè l wi menn. Depi se lè mwen antre avèk Thalie nan sijè sa, li pa janm vle kanpe pou l tande m. Ok, mwen se granmoun, okipe w, m ap kontwole. Ok, moun ki fè fanm konfyans se sila ki tout afè ansanm ak la se On valiz wi m di lòt la pran pou mwen. Men li pa janm, li pa janm, men si janm fin dòmi rete li pa janm pote. Yo, banm li. Make sure man. Bòs mwen. Bonswa. Eskize wi. Talè. Bon m pa ka gason pa w menm pa di m bonswa menm. Sa k pase menm? Yo, sa w genyen menm? Nèg la m nan wout menm, sa k pase? Izaki gen madanm kounya a. Sa w ap esplike m la nèg anm nan? Sa m konnen? Sa m konnen de Izaki w la? Izaki bon zanman m ye. Izaki gen madanm kounya. M ap fè moun pou li. Gen frekan. Nou sou moun an nou isi a menn fò nou kanpe ui. Ou wè m nan wout an men nou vin kanpe m wap esplike m ou pa gen bagay m konnen nèg anm nan. Ou rekonèt mwen? M pa bezwen rekonèt ou. E pa bèbèbè ou pa bezwen rekonèt mwen nèg nèg yo dènye fwa yon nèg anm nan. Se moun m ap fè pou nèg la se bon zanman m ye. Ebyen wap mache fè moun moun ak moun ou rekonèt men bon ou pa rekonèt mwen ou vin kanpe m menm. Bon son bagay sa wap di mwen nèg anm nan. Apre sa nèg anm nan panse avèm ande menm. Ye kaka mesye. Mèsi nèg anm nan.